Michel Martelly fè m fè anpil defisi Ayiti. E pou jiskaprezan la, nèg yo ap fè m fè defisi. So sa vle di la, nou rete Michel Martelly. Michel Martelly, kote w ye a, ret la. Paske patnè, w ap mouri. W ap mouri. E Olivier Martelly, w ap mouri. Sophia Martin, w ap mouri. Rezon k fè n ap mouri paske kòb peyi a nan men nou. Kòb peyi a nan men nou. N ap mouri. Menm jan nou depanse 40 mil dola, 40 mil, 40 mil dola, nou depanse 40 konbyen mil dola pou nou retire bandi lan anndan Pèleren. Enben se menm jan tou, gen ti nèg ki gen kòb tou k ap depanse kòb pou retire lavi nou. Gyèt manman nou. Konsa e sa nou pa ka konprann nan. M ap fè nou konprann li jounen jodi an pou nou respekte sa k rele Ayisyen. Respekte Ayisyen. Jounen jodi a la a, depi se nèg ki konn fè Ayiti mal, m ap atake nou tout. M ap atake nou tout grenn pa grenn. E nou tout ap mouri grenn pa grenn. M ap make sure m fè nou youn al nan antèman lòt. M ap make sure m fè nou youn al nan antèman lòt. M ap fè nou youn al nan antèman lòt pou jiskaske pa gen youn nan nou k rete ankò. Kolangyèt manman nou. Paske nan moman la, nan moman la, m di nou sa, m depanse anpil kòb Ayiti. M gaspiye anpil kòb Ayiti. E pou jiskaprezan la, m ap gaspiye kòb Ayiti. E m p ap janm sispann gaspiye kòb Ayiti. Toutotan Ayiti pako gen rezilta m bezwen an. Mwen menm toutotan m poko wè moun ka dòmi nan lari Pòtoprens san pa gon epeng pike yo, pa gon prezidan k ap ret nan peyi a. Pa gon senatè k ap ret nan peyi a. Ou wè aktyèlman la, m pral kòmanse met kòb nan lari depi se senatè, depite, majistra pou yo kòmanse tire yo. M pral kòmanse met kòb nan lari depi yo gen senatè, depite, majistra pou yo kòmanse tire nèg sa yo. Ou konprann sa m di w la paske m pral vle gon yon Ayiti kote ke pa gen ansyen nèg sa yo ladan l. M bezwen yon Ayiti kote ke pa gen ansyen depite sa yo, pa gen ansyen majistra sa yo, pa gen ansyen prezidan sa yo. Tout ansyen prezidan sa yo, m pral make sure tout mouri. M pral make sure tout mouri pou peyi an ka kal. Paske imedyatman nèg sa yo ap viv, peyi a p ap janm rive kote nou vle l rive a. Imedyatman Michel Martelly ap viv, peyi a p ap rive kote nou vle l rive a. Imedyatman Aristide ap viv toujou, peyi a p ap rive kote nou vle l rive a. Ou konprann sa m vle di w lan? Mwen menm, m vle yon lòt Ayiti, yon lòt jenerasyon pou ki kòmande peyi sa a, pou peyi sa a pa tonbe kote l ye a la a. Mwen menm, e mwen menm ki di sa. Ou konprann sa m vle di w lan? Menm jan nou panse nou se milat. Mwen menm m konnen depi lè m te lekòl isi, depi lè m te lekòl Ayiti, dayè m pa t janm chita bò yon ban ki te gen yon milat. M pa t janm chita nan yon ban kote ke te gen milat nan ban an. Pa t gen milat nan ban an. Ou menm ki al lekòl Ayiti, ou pa ka di m ou lekòl la la, padon, lekòl la la, ou gen yon milat ki chita bò kote w. Ou pa gen yon milat ki chita bò kote w. La a, se la a m ap di w, ou konprann sa m vle di w lan? Kounye la, met grenn nan bouda nou, imedyatman nou konn yon phtk, al boule lakay li. Imedyatman nou konn yon phtk, rive sou li, bat li, rache l. Ou konprann sa m vle di w lan? Se konsa nou pral kanpe la. Paske mwen menm, kòb mwen gentan ap depanse, ou konprann sa m vle di w lan? M pral kòmanse atake. Ban m pale avè w. Gen nèg ki pran pòz yo la, yo pa nan manje lajan Petro Caribe, yo pa nan twòp la, ou konprann sa m vle di w lan? Nou pa nan fè Ayiti mal. Imedyatman m konnen ke on moun, imedyatman m konnen ke on moun ou fè konstitisyon ayisyèn nan mal, w ap peye l. M depanse kòb mwen, vire tounen m ap voye dola 50 pou ki plen vant Michel Martelly. Lè m voye bagay yo ladwàn ankò, lè m voye afè m ladwàn ankò, nèg yo pran lajan ankò. M voye la bagay mwen ladwàn, nèg yo pran lajan ankò. Kwak m ba yo dola 50 yo a, lè m a voye bagay mwen ladwàn, yo pran on pakèt kòb nan men m. Pou voye yon ti doum Ayiti la, li koute 160 dola. 160 dola pou voye yon ti doum Ayiti. Pou voye yon ti doum Jamaica, li koute 40 dola. Pou voye yon ti doum Sendomeng la, li koute 35 dola. E w achte doum nan 30 dola. Pou yo pote l Ayiti pou ou, yo pran 160 dola nan men w pou yo pote l Ayiti pou ou. Ou wè kijan nèg yo ap vòlò w. So sa vle di la mwen menm, m sispann voye bagay Ayiti mwen menm pou m ka voye kòb mwen nan bounda nèg sa yo. Pou m ka voye kòb mwen nan bounda nèg sa yo. E m fèk kare ap bay kòb pou asasine nèg sa yo. Imedyatman ou konn yon nèg PHTK bò lakay ou, se tou pran l. Se tou pran l, se tou pran l. Se pa sa pita l pral yon danje pou ou. Li pral yon danje pou ou. E m ap di sa avèk Michel Martelly, avèk Sophia. E sa la. E pa kòmsi m konn tande n ap di kòman rele, se pa madan patnè a ki te parèt la, ki te vini, ki te vin sou pouvwa la, ki marye sou pouvwa avèk 3 milyon, 3 milyon de dola. On madan prezidan ayisyen, on peyi ki te so pòv, on peyi yo di so pòv, madan prezidan marye avèk 3 milyon de dola US. 3 milyon de dola US. Misye marye l ka lekòl nan peyi a. So, m ap di sa avèk Michel Martelly. Yo! Imedyatman Michel Martelly ou ta vle fin fè rès ane sa a, Michel Martelly, e Zomele k ap di sa. Zomele is a gangster for life, man. M tande w ap di w se gangster legal, ou se vòlè legal. Yo, jou a rive frè. Jou a rive. Aktyèlman la mwen te kwè ke lajan w kòmanse ap diminye paske se nan mawon w ye. Lè w nan mawon, tout sa w ap achte chè. Lè w nan mawon, tout sa w ap achte chè. Menm yon boutèy dlo w ap achte l chè. Sa k fè sa? Paske w nan mawon. Ou konprann sa m vle di w lan? So sa vle di mwen te kwè ke kòb ki nan men ni ou menm, ni Olivier, ni Lamòt. Dezyèm moun m pral fè atake nan peyi a la a, se Lamòt. Lamòt, Michel Martelly, Sofia. So sa vle di la patnè, moun sa yo pa sipoze ap viv nan peyi a. Imedyatman moun sa yo ap viv nan peyi a, ou gen Sofia, ou gen Michel Martelly, ou gen Lamòt, ou gen kòman rele ti tonton an ki pran pòz li se opozan an, nèg sa depi sou do Aristide m wè l la. So sa vle di la Youri Latortue. So sa vle di la nou gon pakèt nèg nou pral tiye. Nou gon pakèt nèg nou pral tiye pou jiskaske nou ranje peyi sa kote nou vle ranje l la. Ou konprann sa m di w lan? So, mwen menm m di nou sa deja. Ou menm k ap travay kay Jovenel Moïse, ou menm k ap travay kay Michel Martelly, paske Jovenel Moïse m gentan fini a sa deja li menm, ou konprann sa m di w lan? M gentan fini a sa. Paske m te gentan di nou Jovenel Moïse pa yon mèt. Menm jan Jovenel Moïse pa t yon mèt sou pouvwa a, Michel Martelly pa yon mèt pou jiskaprezan m ap pale ansanm avè w la la. So, sa vle di la, mwen menm m toujou di nou sa. So, m depanse anpil kòb Ayiti, kouzen. M depanse anpil kòb Ayiti e m fèk kare ap depanse kòb Ayiti lan bouda nèg sa yo. So sa vle di la, depi se nèg ki konnen ki fè konstitisyon ayisyèn nan mal, yo tout pral mouri. Yo tout pral mouri paske mwen menm, m prefere mache pye atè, do touni, pou m ka fè revanj avèk nèg sa yo. Ou konprann sa m di w lan? E m ap fè revanj fò ansanm avè yo. M ap make sure m fè yo youn al nan antèman lòt. M ap make sure m fè nou youn al nan antèman lòt. Paske, dènyèman la, m te gentan di Jovenel, li p ap ret sou pouvwa a e l p ap ka ret sou pouvwa a. So sa vle di la, li se yon ti piti ki pale kaka a djòl anpil. Mwen menm, mwen vle aktivite m ap fonksyone. Pou jiskaprezan la, m gen konbyen bagay ki bloke ladwàn, m pa ka pran yo. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske m pa vle pran yo, paske fòs kòb yo mande m pou m pran bagay yo ladwàn nan, m tou fè nèg yo kado l, paske, hey, li pa fè sans pou mwen. Li pa fè sans pou mwen. So sa vle di la, nèg yo te kenbe yon peyi an otaj pou yo kab achte bal, pou yo kab achte zam, pou se yo menm k ap sikile nan machin blende, pou se bò lakay yo ki gen mi ki moute men wotè kote w pa ka wè sa k ap fèt anndan, sa k p ap fèt. Nèg yo ap pran kòb peyi a, y ap sere l, se lè gen siklòn, se lè gen katastwòf pou y ap met ti manje nan ti sak. Lè Tchana voye diri ba yo, yo pa bay pèp la l, yo sere l pou lè gen katastwòf, pou y ap mete l nan ti bèg, nan ti sachè, mete ti gode lwil nan ti bokal pou yo pote ban nou. Antanke bann visye, antanke ti chyen, antanke moun ki pa gen fanmi. So se sa nèg sa yo fè. Lè w ap gad Michel Martelly, si w al kay Michel Martelly, w ap wè Michel Martelly gen yon depo lakay li. Michel Martelly gen yon depo lakay li. Ki gen kay Michel Martelly an, m ap di w sa kounya la. Depo ki gen kay Michel Martelly a, se yon depo, ou wè mache Ti Tony an, mache Ti Tony an twò piti devan depo ki gen mi kay Michel Martelly a avèk bagay pèp ayisyen. Avè bagay pèp ayisyen. M pwomès ou, Al kay Michel Martelly kounya, w ap wè kay Michel Martelly gen yon depo ladann ki plen diri, ki plen pwa, ki plen lwil, ki plen bourèt, ki plen yon pakèt bagay yo bay pèp la. Misye pa rive bay pèp yo l. Sa k fè sa, y ap tann lè gen ti katastwòf, lè gen peyi a gen gwo ti pwoblèm ladann pou yo parèt, pou yo met ti bagay nan ti chachè, nan ti kiyè, nan ti bokal, pou yo ka pote ban nou antanke nou se ti chyen, nou se moun k ap, ki dan le bezwen, nou se moun y ap fè favè, nou se moun kòmsi ki pa gen ankenn avni. Enben, men sa Michel Martelly fè a peyi a. Men sa Michel Martelly fè avèk byen yo ba l pou l ban nou. Men sa Jovenel Moïse t ap fè avèk byen yo ba l pou l ban nou. Men on lajan Petro Caribe ki disponib pou ki ranje yon konstitisyon, ranje yon peyi. Nèg yo pran l, yo gaspiye l ansanm avèk Clinton. Ou konprann sa m di w la? Nèg yo pran l, yo gaspiye l ansanm avèk Clinton.